Hello family, how are you today? Welcome to my channel, Jos Bien-Aimé Languages and More. Do not forget to like, subscribe, comment, and click the notification bell so whenever I publish a video, you will get it as soon as possible. Byen, jodi a, nou pral pale nou de vwayèl yo, son vwayèl yo. Today, we are going to talk about the sounds of the vowels. Nou konnen ke vwayèl yo se A, E, I, O, U, Y. Y, ki se Y, ki konpòte dèfwa kòm vwayèl e dèfwa kòm konsòn. Ok, men la n ap konsidere li kòm vwayèl. Nou genyen short vowels sounds e nou genyen long vowels sounds. Nou genyen son vwayèl kout e nou genyen son vwayèl long. E se sa ke n ap wè jodi a. Short vowel sounds. Nou genyen E la, etandone ke se yon son vwayèl kout, li pwononse kòm A, A. Se pou sa, mo sa pwononse kòm apple, apple. E pwononse kòm È. Donk, mo sa, li pwononse kòm egg. I pwononse kòm È. Sa, mo sa, li pwononse kòm inch. O pwononse kòm Ò. Ebyen, mo sa, nou pwononse l kòm octopus. U pwononse kòm Ò. Ebyen, la nou di umbrella. Y pwononse kòm I. Ebyen la, mystery, mystery. Byen, si n gen kesyon, nou kapab poze kesyon nan seksyon kòmantè yo. Ok? Nou genyen long vowels sounds, vwayèl a son long. E la pwononse kòm E. Egzanp, cake. I pwononse kòm I. Egzanp la nou di tree. I pwononse kòm I. Se pou sa mo sa li pwononse kòm bike. O pwononse kòm O. Donk mo sa pwononse kòm bun. U kòm ou. Donk mo sa se cute. Y kòm I. Ebyen, nou pwononse sa kòm cry. Ann pratike avèk mwen. Kijan n pwononse mo sa? Apple. E se yon mo ki genyen vwayèl a son kout. Apple. Egg. Inch. Octopus. Umbrella. Mystery. La kounye a, vwayèl a son long. Cake. E mo sa kijan nou pwononse l? Tree. Bike. Bun. Cute. Cry. Donk, nou fè diferans pou ant vwayèl ki genyen son kout yo avèk vwayèl ki genyen son long yo. Si nou gen kesyon e kòmantè, pa bliye nou kapab ekri li nan seksyon kòmantè a e mwen menm pèsonèlman, m ap reponn avèk sa. Pa bliye, enskri, like, pataje, kòmante, klike bouton notifikasyon pou n jwenn videyo m yo chak fwa ke m pibliye yo. E. Kòm nou toujou di l, devwa nou gen pou n fè lakay nou, se regade videyo a, pwononse mo yo pou kò w, pratike avèk lòt moun ki pale anglè, e fè meyè de ou menm. Tchaw!